Alò, m ap fè ti videyo sa a pou montre nou kòman anpil nan nou, Ayisyen, ebyen, bagay yo ye pa bò isit. Alò, gade, sa a se yon enstitisyon kote ke, ebyen, Ayisyen yo ap antre al travay. E, alò, enstitisyon sila a, li ta dwe fè yon pozisyon pou mete tout veyikil travayè sa yo, ebyen, pou yo kapab sòti lakay yo avèk fasilite e rive nan travay la avèk fasilite. Konsa, sèvis la, li t ap pi bon. Men, nou wè, se pa sa ki fèt. Alò, yo pa bay ti mesye yo kote pou yo mete veyikil yo. Gade pou nou wè, nan yon zèb, yo vin sere veyikil yo la a, pou yo menm yo ka antre anndan al travay. Alò, sa a pa bon ditou. Waw, sa a pa bon ditou. Alò, ta dwe gen yon chanjman. O, dwe gen yon chanjman ki pote nan ka sa la a. Dakò? Dwe gen yon chanjman. Alò, mezanmi, an nou leve pye nou. An nou ouvè je nou. Dakò? Fòk bagay yo chanje, yo pa ka rete konsa. Alò gade, nou wè, se pa yon sèl non. Ni se pa de sa ke m ap montre nou la a. Gen lòt toujou. Se paske mwen nan yon veyikil, alò, se bò yon lari. Bò yon lari. Sa vle di kèlkeswa moun k ap pase, yo pran yo epi al fè wout yo.